Kiyès bouzen pran ti kout fèy sa? Sa w ap di la menm? Yo, sa e kout plim tou pran la pou body an, men. Ou genlè bliye body an, la ou body an menm. Yo! Wè, tou dènye, bon m tou ti bouzen menm, tou dènye mwen la menm. Wè. Ala kèk fanm moun, li papa. Ah, gade kwa monchè, wè, on bèl nana menm. Kyèt, li pa mal vre non. Ah, wè, monchè, nana li konsa m fè monchè. M fè djè boudal konsa. Monchè, nana, mwen menm, dou bagay menm. Dou bagay nan mwen menm. Monchè, sa w gen la menm. Fanm sa, li fasil, bon, ti fanm, ti kòb ameriken, ba, pase, pase. Yeah, yeah, mesye. Oh! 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 Gade mesye! Sa pase? Sa l ekri menm? Yo! L ap moute fanm. Ah, ki ba sa, mesye? Konnen nou, konnen nou byen sa k pase. Nan mouda nèg mesye. Yo, nan moman an, men, an di sa k pase la. Nèg mesye m t ap tann vini toujou m di sa. Ok, ok. Ou konnen nou bout pwogram rèd rèd. Oh, ah ouais, bah, se pwogram, pwogram. Wi, pwogram rèd rèd, monchè. Yo, nou pa bezwen enkyete nou, m ap jere tout bagay, paske mwen gen pou m voye 400 dola ameriken vin la mesye. Ou wè 400 dola ameriken sa, n ap boule plat. N ap boule l plat, boule plat. Nou pral boute moun, nou pral boute moun. Nou pral boute moun, monchè. Mesye, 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 mesye. Bon, nan boule lekòl la. Ah, mesye. Nan boute moun. Sa m di nou la. Sa m di, sa m di, ok, ann tande misye. Kòm li pi gran pase nou, ann tande misye. Sa m di nou la, mesye. Ann fè yon ti analiz de peyi a, mesye. Sa ye peyi nou la. Nan jan peyi sa ye la. Manman lòt bò a vre. Wi, m ap byen pase, byen tout bagay pwoblèm. M ta voye 400 dola. 400, rèd, rèd, rèd. Ki laj manman w genyen? Ah, sa m kontwole monchè, pa gen. Imajine w manman w pral nan 50 an. Ou pa konn ki lang bagay ap voye manman w. Nan peyi sa fou. Manman voye 400 dola. Ou pral boule l ou pral nan pwogram nan peyi sa. Yo, konnen sa misye di a touche m. Touche m anpil. 400 dola. Imajine w si w chanje l, ou wè tout kòb l ap ba ou. Ou pral boule 400 dola nan yon pèl. Ou pa konn kilè manman w ka gen yon pwoblèm pou l pa ka voye. Ou pa konn kilè. Yo men ou toujou vle detounen moun sou bagay ap fè. Non monchè, ou toujou ap detounen moun sou sa moun ap fè. Yo, banm, banm, banm. E a nou de te ye la apre? Misye vin la. Pa baw manti. Sa misye di a men, li touche m wi. Touche m. 400 dola frè m ou pral boule nan klèb ou. Ou pa konn kilè ou ka fè yon vye aksidan. Ou pa konn kilè k ap bon pou ou zanmi. Ou pral boule 400 dola nan klèb frè m. M tande sa n di an m konprann sa n di an. Se kounya ke m ap konprann sa ke m t ap di an. E 400 dola sa vle kounya la, n ap met tèt nou ansanm pou n ka fè yon bagay. Bèl pwojè monchè, bèl pwojè 400 dola menn. E pa kòmanse yon pakèt kòb ki konte a non frè m. Se kantite a, se kòmanse a ki enpòtan zanmi. Paske vrèman ke gen malè, gen aksidan. Monchè frè. Ebyen mesye, pwojè nou pral la. Se. Mwen renmen sa. E n ap avanse bèl. Mwen renmen sa. Monchè. Mwen renmen sa anpil wi. Ebyen, sa ye frè. Konsèy frè. Antouka se bagay sa li ye.